Ban m di w Kòk Letan, sa k ap pase w konsa? Sa k ap pase w konsa? Mayli, m pa bezwen konn sa w ap di nan, m ap vin kote w Mayli. M ap vin montre w po piman avèk grenn piman sa k pi pike. Gon zòn ki rele Punta Cana kote touris desann, sa w wè n ap fè? Nou pral pran yon ti plezi la cheri. Jodi a menm wi, tousuit, kounye a la menm. Poukisa? Yon kouzin mwen, nèg la manje kouzin mwen kounya la. Pou m etenn souf nèg la kounya misye ap pale. Misye ap pale pou m domaje l. Domaje l kisa? Etenn souf tenten. Ou gen tèt ka pèdi monchè. Prefere manman mete w deyò paske se plim ou, paske se kouche pitit fi l la kouche w oubyen w kouche l, pase li mete w deyò pou kadejakè. M ap di manman m konsa, se yon moun ou te tiye k fè yo mete w deyò. E gen plis toujou, m ap di l ou te vin manyen m. Te vin fè kadejak sou mwen pandan l pa t la. Mwen menm? Wi, ou menm. Ebyen, Sa w di? Kisa pou m di matmwazèl? Ebyen w pa sou sa? Non. Ebyen. Jan w tande l la, konsa m ap di manman w. Si w chanje ide, si w sou sa, mwen nan chanm mwen w a vin kote m. M fin pale wi. Ok. Bon, pwoblèm te regle. Monchè, sa pèdi monchè, moun mwen nan cho ka pèdi monchè. Ka pèdi mwen nan cho monchè, mete l nan machin avè kolèg mwen ka pèdi menn, m pa, nèg ap pale espanyòl, m pa konn sa l ap di m nan ka pèdi. Nan ki cho ou pran kòk? Nan ki cho? Kòk! E nan Uber ou ye menn? Lè w nan Uber a pa gen anyen ki ka rive w non menn. M ap swiv ou la. Di machin nan li vini li pran m ka pèdi li deplase avè m pou fè machin nan vin pran m bon m pa konn sa pou m di ka pèdi m pa konn kot nèg la ap fè m nan fo pa gen wout m pa konn wout tou. Kòk e non taksi ou ye ou pa bezwen di anyen avè misye. M ap swiv ou la sou sistèm konpayi an m ap swiv ou m wè tout pakou machin nan fè ou prèske rive la wi menn. Ou wè m prèske rive ou wè m? Bon m wè w monchè, mwen wè w wi menn. Ah bon ok Kapèdi, map vini pase Kapèdi e sove m sove pou m kouri vin jwenn ou la wi Kapèdi, gen bagay pou m di w wi, lè fò n pale wi. Epi mwen men sòti m ta pral sòti, lè w di m sa ou di m ou gen yon ijans wap vin kote m, kounya m tou rete menn, m tou rete tann ou, se ou map tann la a menn. Pa gen, wè, ya, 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 ou te prèske rive talè a menn. Ah Uber ok ok e ou devan men map vini men machin nan pou mwen ou devan men fèmen men map vini. Chè kòk sa e lakay mwen menm. Lakay ou? Lakay mwen se lakay ou konn sa deja pa vre? Wi Kapèdi. Chita menm, chita. Monchè Kapèdi, m gen kont pwoblèm mwen la Kapèdi. Chita kote ou vle menm. M gen kont pwoblèm mwen la Kapèdi. Ki pwoblèm li ye kòk ankò? Monchè, men sa k pase Kapèdi. Ou konnen m te pale w, m te di w se yon moun ki te ban m yon kote pou m rete Kapèdi. Wi, wi. Kounya, sa ki vin pase, Chè Kapèdi, m sot nan pwoblèm mwen. M sot nan pwoblèm mwen, m annik rive lakay la, se nan yon lòt pwoblèm m soti Kapèdi. Kapèdi, m santi vi m alanvè Kapèdi. M annik rive lakay la, ti pitit la soti pou met men sou mwen nan kay la Kapèdi. E manman l pale avè m pou m pa, kòmsi pou m pa, pou m pile 13 mwen, pou m pa pile 14 mwen. An ti poulèt la, wi. Ti demwazèl la. Wi, wi. Epi ti poulèt la, ou gentan konprann e konsa n te konn pale lontan. Monchè, kounya Kapèdi. Sa w fè kòk, sa w fè? Kisa pou m fè pou mwen, ou panse m ta pral ouvè pye m ba li? Bon, mwen pa renmen m Kapèdi, si m manke, si m ta manke fè yon bagay avè l Kapèdi, e la li m ap tonbe Kapèdi. Fò w konn sa. Fò w fè atansyon. Kapèdi fò w fè atansyon tou wi. Ou wè, Ou di ou gen sa, ou dwe gen toulède. Ou dwe panse a toulède bò. Ou wè la, ou dwe panse avèk toulède bò yo kò. Monchè, sa k pi grav la Kapèdi, se de gwo pwoblèm m gen la. M vin kote w pou ban m on konsèy de toulède pwoblèm sa yo. M ap pran youn aprè lòt kò. Paske sa, sa w pale avè m nan la, m poko wè kòman. Nou poko fin, fò n rezoud li avan. Ok, men kòman l ye. Ti pitit la di m konsa, kounye a mwen m pale avè l, m esplike l, m di l konsa, men kòman mennaj mwen te fè m wi se yon zanmi ki te ban m yon pwazon, m te ba li. Kòk, w al rakonte moun yo bagay sa? Bon, Kapèdi m pa ka kenbe pawòl. Sa dwe rete yon sekrè pou. An depi lontan lestomak ou glise vre. Kapèdi monchè. Kòk, m panse w te kite wi menn. Non, depi pawòl la sou lestomak mwen fò m di l Kapèdi. Leve lang ou m wè. An gon ti operasyon pou yo te fè w depi lè avan te gen 6 an. Menm si yo fè m nenpòt operasyon, lestomak mwen pou yo retire sèlman Kapèdi. Kounye an, m fin pale avè l. M esplike l sa, li di m konsa, lè l mande m pou m al nan relasyon avè l, m pa vle, li di m konsa, depi m pa dakò al kouche, pou m kouche avè l, l ap di manman l se yon moun misye k fè m la. Kapèdi manke mouri Kapèdi. E sa m t ap di w la, fò w panse a toulède bò yo. Paske gen yon bò l bon pou ou lè w pa kouche l la, gen yon bò l pa bon. Bò l pa bon an pi grav toujou kòk letan. Ou konn sa k pase kòk? Wi direktè. Si se t yon ti kabrit, m t ap di w kòche l. Piske se yon ti poulèt li ye, plimen l. Men di sa k fè m di w sa? Ou wè lè fanm nan vle pou kouche avè l la, ou pa vle a, lè sa w vin eksite l. Fanm pa renmen pèdi. Depi fanm nan vle yon bagay, li pral dèyè l jiskaske l jwenn li. Ou wè si l pa ka jwenn li, l ap vin fè w yon mal. Ki mal li ka fè w? Li ka di manman l ou dèyè pou vyole l nan kay la wi. Ou gen tèt Kapèdi monchè. Prefere manman mete w deyò paske se plim ou, paske se kouche pitit fi l la kouche w oubyen w kouche l, pase li mete w deyò pou kadejakè. Wè si l mete w deyò pou kadejakè, li pi mal pou ou nèt. Non sèlman l ap mete w deyò, l ap fè moun pou ou, men w pa janm jwenn yon moun pou ou nan Sendomeng. Menm mwen menm li ta di m sa, ou wè m toujou di w lakay mwen pou ou la, lakay mwen pou ou, m pa t ap resevwa w ankò. Madara, ou wè sa m ap di w la? Pa gen moun omond ki ka enpeche m fè sa m ap fè a. Pase mwen menm, kouzin sa a m te genyen an, se yon kouzin ki te tèlman enpòtan pou mwen, mwen menm, tèlman l enpòtan pou mwen, m pral fè tout sa k gen pou m fèt. E pou mwen, pou m jwenn pwoblèm nan, epi pou m rezoud pwoblèm nan a kòk letan. E fò m manje misye kanmenm! Tann, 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 tann. E ou te ka, si e te dyab, se te dyab ou yo t ap bay misye pou te fè lajan. Ok? Ou pral touye nèg la, ou pral gaspiye vyann nèg la. Monchè. Bon, bon, tann, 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 tann. M ap tande w. Men sa pou ta fè. W ap rele misye. Rele misye. W ap rele misye, w ap envite misye lakay ou, w ap donmaje l. M ap donmaje l. Kite yon mak sou misye, kite yon mak pou l pran leson chak lè l gade l pou l konn sa l fè a. Donmaje misye, zanmi. Donmaje misye. Se kòmsi e souf li pou m ta etenn. Lè m fin etenn souf li, se donmajman sa a. Sa w di la menm? Lè w etenn souf li a, e touye w touye l ankò. Gaspiye w gaspiye l. Monchè, m ap di w yon bagay. Wè, ou konn sa k pase la? Sa w konnen k pase la? Ki fè bagay sa pa t rezoud? Paske m fè yon tan Ayiti la, m gen kèk bagay m t ap rezoud ak kèk senatè, depite. Rezoud pwoblèm pou nèg yo m t ap travay. Kounya la, m tounen sou beton an nan Sendomeng la, m tounen pou di. E m ap bay solisyon nan lavi kouzin mwen an pase mal. E patnè m ou ye fò tande. Monchè m pa bezwen pale ak kòk letan non paske wè misye, misye yon kokorat li te ye, yon nèg de po bounda l, m pa t bezwen misye pou kouzin mwen. Pa misye yon bon kokorat li ye. Pa gaspiye nèg la pou granmèsi. Paske gen anpil ka k rive konsa, pa gaspiye nèg la pou granmèsi. Rele nèg la. Kòm m pa t la, ban m kle machin mwen, m ale, pase ou wè sa w wè m di w k ap fèt la, se sa k ap fèt. Machin nan ap lave papa. Machin nan ap lave? Wi. Gade, pa gen lòt solisyon nan sa w wè m di w la. Enben fò w tande m tou. M ba w konsèy monchè, fò w tande m monchè. Mwen di w rele misye. Ou mèt mare kò w. Mare kè w, rele misye, pale ansanm avèk misye. Lè w wè, rele misye envite l lakay ou. M pral panse. Donmaje l. Donmaje misye. M pral panse. Olye w gaspiye. N ap pale. Enben, tande sa m di w la wi Nikola. Gade, m ap panse. Oke Nikola. Ou wè sa m di w la? Tande sa m di w la. Tande. Oke frè. Talè, n ap pale. Kouzin mwen, nèg la manje kouzin mwen kounya la. Pou m etenn souf nèg la kounya misye ap pale. Misye ap pale pou m donmaje l. Donmaje l kisa? Etenn souf tenten. Mwen menm Nicolas m tou la wi. Kisa pou m fè nan ka sa? Èske nèg la ap viv? Monchè, m pa konn se nèg la. Wè jodi a m wè l, Kapèdi. Yo, ou dwe al lakay madanm ou nòmalman, wi, bro. Menm jan m te di w. Ou di m al lakay li? Ou dwe al lakay madanm ou, wi. Paske, fanm nan di w e tonton l ki vini. Si se tonton l ki vini, sèke l pa vle pèdi w. Li gon avantaj nan ou menm ke l pa vle pèdi w, li te ka jis di w konsa li pa bezwen w ankò, si l di w se yon tonton l ki vini, li pa vle pèdi w, ou pral frape pòt lakay li, ou pa gen menm yon rad ou djakèt lakay li, ou te sòti a tout afè w nèt. M gen rad lakay li monchè Kapèdi, e de grenn rad manzè ban mwen monchè, li gen li ka sere yo Kapèdi. Monchè, si manzè te vle fè bagay yo pi byen, pi byen, si manzè te dwe fè bagay yo pi byen, li te dwe fè bagay yo pi byen. M gon vès li te fè mwen Kapèdi, vès la lakay li a, vès la lakay li a. Fè kòmsi se vès la w al chèche. Ou fin pale. Ou gen tèt pou Kapèdi. Ou pa ret nan lari w ap di konsa pase m vès la non. W ap frape pòt la ko ko ko. Pou l ouvri pou ou, pou w al chèche vès ou, si w wè lòt moun, ou salye moun, bagay sa, w gade pou wè si l pa prezante w kòrèkteman. Ok Kapèdi. Kòk. Mèsi Kapèdi mèsi. E sa k fè depi ti pwoblèm m gen, se kote w pou m vini. M di m pa ka gen lòt pwoblèm mwen menm pou m pa vin kote Kapèdi. Monchè, mèsi anpil Kapèdi. Fanm nan Sendomeng pa fasil non kòk. Avan w wè moun gen fanmi sa ki stab la kòk. M pase anpil mizè, m pase plis pase w wi kòk. Ok, Kapèdi men sa m vle di w. Premye bagay ou di m, ou di m konsa, ti demwazèl la, si m pa kouche l, l ap pi mal pou mwen. Fò w kouche l. Dezyèm bagay ou di m Kapèdi, ou di m konsa, al kay fanm lan. Gon twazyèm bagay, lè w ap kouche ti demwazèl la site non w. Monchè Kapèdi m deja gen pwoblèm w ap fè m wi Kapèdi. A monchè a monchè ou pa ka ale fò w bon je avè mwen kòk. A monchè Kapèdi m p ap rete monchè. E menm bagay ou te fè m nan menm ou pral depoze m oubyen w ap fè menm machin nan al depoze m? E bon m ap fè Uber a pou ou ankò. M ap fè Uber a pou ou. L ap vini rapid wi. M ap fè Uber a. Monchè Kapèdi fò m al kay fanm nan. E kay fanm nan pou m ale. M pral annik sot kay fanm nan epi pou m al kouche ti pitit la jan w te di m nan Kapèdi. Ki pwoblèm w ap rezoud avan la? Kay fanm nan w pral avan? Ti tato, sa cho sa. M poko konnen, depi m nan lari a m ap konn sa m fè Kapèdi. Epi m ale Kapèdi. Pito al depoze m pito Kapèdi, l ap pi fasil pou mwen Kapèdi. Kòm, nou poko ap fini la. E pandan m nan zòn nan la, m gon patnè m ap tou tcheke menn. M ap tou tcheke misye paske misye gon bagay nan men m gen 15 jou pou m ba li l baz. M poko janm ka ba li l paske m pa janm fè zòn sa, m pa fè zòn sa fasil. Ou konnen m okipe anpil menn. M pa gen tan pou m fè l. M ap wè madanm mwen ap tann mwen la, m ap prese, m ap annik bay misye bagay la. Epi mwen pou m ka pou m al depoze w. Enben pa bon mwen m pa gen pwoblèm non. M pa pran tan non kòk paske m wè w prese. E jan m di w la menn piga bay tèt ou pwoblèm kòk. M gentan di w tout sa pou w fè menn pa bay tèt ou pwoblèm. Nan Sendomeng pa gen tèt cho menn. Wi. Nan Sendomeng pa gen tèt cho baz. E baz pa m ou ye, ou konnen mwen menm m toujou la pou ou menn. Enben monchè bòs mwen tout bagay tout bagay yo nan men w deja. E ou konn tout bagay deja. Ou ban m ide a mwen m ap pran m ap pran ide a menn. Fòmat mwen menm ti dam lan, m ap fè lavi avè ti dam lan. Epi lòt madanm madanm nan fòm al lakay li menm. Pase Kapèdi m pap baw manti m santi m santi lespri m toumante m santi m pap viv menm. M santi m pap viv menm menn. Wi pou ka konn sak genyen paske fòw konn ou pa ka ret konsa kòmsi wap panike panike men ou pa fòw konnen sak genyen fòw abòde pwoblèm nan fòw antre nan pwoblèm nan pou konn sak genyen. Wi monchè sa w di a enpòtan papa e sak fè depi yon nèg wap pran fanm fòw toujou gade ki fanm wap pran menn. Monchè pou mizè m konnen m pase men pou Bedou Kapèdi fanm lan depanse anpil kòb pou mwen Kapèdi. Li depanse anpil kòb pou mwen. Li ban m machin pou m vire, li fè anpil bagay pou mwen menn. Byen ke premye ti fanm m te gen an te fè plis toujou, ou konprann sa m di w? Men li ban m machin pou m vire, li ban m kòb. Men malgre l fè tout sa, depi w te gentan pote non mari fanm nan, gon respè pou fanm nan. Gon respè, e poutèt sa w di m al lakay li, e poutèt sa mwen fòk m al lakay li menm. Pou manzè respekte moun. Gon respè pou fanm nan ba w, yeah, fò manzè respekte moun monchè. Fò manzè respekte moun monchè. Si manzè pale avè w nòmal depi okòmansman menn, ou t ap fè bagay yo non jan. Wi m ta oh non li tap dim sa, m ta gentan konprann li tap annik dim nèg la ap vini mwen m ta gentan kouri al kache, kounya la kareman l pranm li metem deyò kapèdi, el metem deyò avè 2 ti grenn rad ankò l kenbe tout rad mwen, frekansite monchè, frekansite kapèdi monchè. Madam Dorvil monchè, yo, sa k gen la? Gade yon nèg mesye! Yo pa gen tan. Yo pa janm wè w men. Pa gen tan men, pa gen tan. Monchè dat map tann ou men, yo pa janm wè misye men. Bon, pase la m pap rete non men. La pote ba ou. Ou konnen, ou pede di m pote l ba ou, m pa gen tan. Ya, men. Pandan m pral mennen misye anwo a la, m wè bò lakay ou pase, m di ban m tou ba ou. Ah, ok. Misye vin mennen bò isi a? Ahan, misye patnè m wi. Patnè m nan m tap di w la. Ok, epi kapèdi ban m tou fè apèl la. Map tou rele fanm nan, ou pa tap menm al depoze m lakay mwen ankò, ou tap tou al depoze m kay fanm nan. Ou di w bon ide la. Wi, misye gen apèl lap fè. Wi. Nou al chita monchè. Monchè m pap rete non. Biko m pap rete non baz. Monchè talè. Bon, bon fè konn yon bagay pou nou bwè menm. Non, non monchè, non monchè, nou pa sou alkòl. Yo, misye bon patnè baz. Depi w wè depi w ap nou pa jwenn mwen. Lè fini tout sa m ka fè pou ou, misye ka fè w pou ou tou. Si m pa la, Misye ka jere tout bagay pou ou baz. Alo? Se kiyès? Alo? Wi, Mayli. Ban m di w yon bagay. M sot wè w tande Mayli. M sot wè w. M sot wè w. Ou wè sa w ap fè a? M konprann sa w ap fè a trè byen Mayli. E m ka di w sa, m mande Bondye sa m ap mande a touye m Mayli, sa w ap fè m nan p ap pase. M sot wè w ansanm avèk pil nèg long ki bay cheve w la. Ou konn sa k pase Mayli? Ban m di w Kòk Letan, sa k ap pase w konsa? Sa k ap pase w konsa? Mayli, m pa bezwen konn sa w ap di nan, m ap vin kote w Mayli. M ap vin moutre w po piman avèk grenn piman sa k pi pike. Non, pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa. Kòman pa fè sa? Kòman pa fè sa? Kòman pa fè sa? Non, ban m di w, tande m cheri, tande m, di m ki kote w ye m pral kote w pito. Mayli, m pa bezwen vin kote m Mayli. Avèk kote m w ap vin di m pa bezwen vin kote m Mayli. Sa ki enpòtan, m ap vin kote w, m ap vin moutre w, m ap vin moutre w sa m peze. M ap vin kote w. Kòm ou te di m se tonton w k ap vini, enben mwen menm m ap vin fè konesans avèk tonton w nan Mayli. Pwen ba. Di m. Oh oh. Alo? Alo? Oh oh. Eskize baz mwen, e pa fòt mwen. Monchè, banm di w bagay, pawòl pa pou ou. Alo kòkòt kòman w ye? M anfòm kòkòt, kijan w ye cheri? Pa depi lontan jou m pa tande w. A pitit Modlove, m pran nan cho, m pran nan cho pitit. Nan ki cho w pran? Pitit sa w pa janm pa pran nan cho w menm. W ap mande pitit, sa w konnen k pase m la? Ki? M pa konnen w poko esplike m kòkòt. M soti m al achte yon bagay pitit ansanm avèk mari m nan, ki moun ou konnen m kontre? M poko konnen non. Ansanm avèk kòk letan. Ki bagay? Enben misye yon pongongon li ye. E pa tout pongongon pitit. Sa k pi di an ankò l fè m konnen ke l ap vin lakay mwen. Oh oh! Hey! Gad on mesye. Enben pitit ban mwen yon ti konsèy cheri. Di m non kòkòt. Ou konn sa w ap di mari w la? W ap di mari w la, gon zòn ki rele Punta Cana. Se la touris desann cheri. Se la touris desann tout Gwo moun se la yo desann. Sitou nèg la pwopoze w maryaj kòkòt. N ap tou byen pase la. Di l konsa, n ap pral Punta Cana pou n al pran bèl plezi. Epi, w ap, m ap desann lakay ou a. E pa bagay pou fè demen si Dye vle, bagay pou fè kounye a wi. Wi, di m non, di m non, esplike m pitit. M ap ekri nan yon papye. M ap ekri alkila epi m ap ekri an fransè. A enfermer. Epi m ap mete nan pòt la, epi misye desann. Bon ide ou ban mwen la vre wi, bon ide wi, di m non, di m non. Bon cheri, ou konnen pèp la gou nan tou. Epi yo fè yon de twa jou Punta Cana, aprè w ap tounen vin nan kay la bak. Sa w di an se vre wi kòkòt. E sa m pral fè wi. Mesye an deyò a li nan machin nan pitit, l ap ranje yon bagay nan machin nan. Se pa kot misye kounya m pral pale ansanm avè l tande. Enben ok cheri, m ap tann apèl ou. Pa gen pwoblèm, m ap rele w bak kòkòt. Dakò cheri. Ok. Oh cheri. Sa w fè? Mwen anfòm cheri. Kote m ta prale deyò la? Mwen fè sèvis nan machin nan. Sa l ye cheri? Machin nan kanpe avè nou wi. E vre. Machin nan chofe. Vini cheri pou n pale, m gon bagay m esplike w. Machin nan chofe sa k ap fèt? Ban m di w cheri. Sa pa konn Gon zòn ki rele Punta Cana kote touris desann. Sa w wè n ap fè? Nou pral pran yon ti plezi la cheri. Jodi a menm wi tousuit kounye a la menm. Poukisa? Kòman poukisa cheri? Nou pral pran ti plezi cheri. Ah cheri, nou fèk vin la, nou fè 3 jou deyò, nou relax kay la. Ah non cheri, ou konnen bèl kote, kote touris ye bagay sa, nou pral gad bèl bagay, nou pral pran ti plezi cheri, ou konnen. Cheri antouka, m pa fè yon pa kita, m pa lage w, m ap relax mwen lakay la madanm. Ann ale cheri, ou konnen, nou pa ka pa pran ti plezi nou, ann ale. Jan m di w la, pa gen anyen k ap fè m kite kay la.